Bonjou bonjou, byenvini sou chanèl Mi Hair Natural. Jodi a mwen pote yon lòt nouvo videyo pou nou. Videyo ke mwen pote pou nou an, se yon losyon ki ap pouse cheve nou san rete. Non sèlman ki ap stope chit yo, epi ki ap ede nou avèk pelikil yo, ki ap ede nou ansanm avèk iritasyon yo, epi ki ap favorize pous yo pou nou. Kisa nou ap gen bezwen? Nou ap gen bezwen aloe vera. Nou tout konnen l sou non lalwa. Men ni mwen te mete li nan dlo, mwen te koupe yo, m te lave yo, epi m mete yo nan dlo. Sa k fè m te mete l nan dlo, mwen di l deja, se paske nou genyen ti dlo jòn nan ke lè w koupe arebo a, ou jwenn ladan l, sètadi likid jòn sa, li pa bon pou cheve a, l ap fè cheve a, l ap fè kòmsi kwi cheve li an grate w anpil, se sa fè ke ou sipoze mete l nan dlo pou l fè yon bon ti nonb de tan, apre sa pou kapab sèvi avè l. Kisa aloe vera pote pou nou? Kisa? Li gen anpil dlo ladan l. Piske li gen anpil dlo ladan l, l ap idrate cheve a pou nou an pwofondè. Epi tou, li lite kont demanjezon epi pelikil la. Dezyèm bagay ke nou ap gen bezwen, n ap gen bezwen jenjanm. Nou tout konnen jenjanm, pou kisa li bon, non sèlman pou kò a, epi tou li bon pou nan resèt ke nou ap fè pou cheve nou. Ok, kisa jenjanm nan fè li menm? Jenjanm nan li menm, li stimile pous lan, li prekonize swen yo ke w ap mete nan cheve an, si cheve an li tèn, li fatige, eksetera. E anplis tou, li lite kont chit cheve an tou. Kisa ou jwenn nan jenjanm nan? Li rich an glisid, li rich an fib, li pote vitamin tèlke vitamin C, vitamin E, vitamin A, w ap jwenn ladan l. Anplis tou, w ap jwenn vitamin B, B1, B2, epi vitamin B3 e 6. Jan mwen te di nou deja, li konpoze de 90 pousan dlo ladan l, sètadi l ap vrèman idrate cheve an an pwofondè. Nou p ap bezwen anpil, n ap jis bezwen yon ti mòso pou nou kapab mete l anndan resèt la. Twazyèm bagay ke n ap gen bezwen se rosemary. Nou tout konnen l sou non ke nou, non nou Ayiti ki se romaren. Ok, men ki kòman li fèt e mwen menm mwen te toujou konn jwenn li, mwen te toujou konn bwè te romaren an plis. Ok, poukisa romaren an bon pou cheve? Non sèlman li bon pou sante w, epi li bon pou cheve w tou. Li pote anpil, anpil bagay pou cheve an. Kisa li fè li menm? Li favorize pous lan nan cheve yo. Li lite kont chit, epi moun ki gen pwoblèm kaviti yo, se di kavite, moun ki gen pwoblèm chit cheve, sitou aprè gwosès oubyen yon maladi kèlkonk tèlke alopesi. Se di, lè w itilize romaren nan swen cheve w, sitou lè ou fè lwil romaren pou cheve an, li vrèman ede. Li se yon opsyon ki vrèman bon pou w kapab lite kont sa. Ok, e sa vle di li favorize pous lan, li stope chit, epi li stimile pous lan nan cuir chevelu an, li fè cheve an kapab pouse san pwoblèm. E katriyèm bagay ke nou ap gen bezwen, n ap gen bezwen lay. Nou kapab wè mwen itilize 3 gous lay, 3 ti tèt lay. Tou piti, se paske lay lan, li vrèman fò, se di ou pa ta sipoze ap abize de li menm. Ok, kisa nou jwenn nan lay? Kisa lay la ap fè pou cheve nou? Menm jan, kèlkeswa sa nou ap itilize la, non sèlman li bon pou kò, epi li bon pou cheve nou. Tout konnen kisa lay reprezante pou nou lè nou ap fè manje, lè nou mete l nan manje, kisa li reprezante pou nou nan kò a. Kisa lay la li menm li pote pou nan cheve w? Kisa li fè? Pandan ke l ap stimile mikwo-sikilasyon, se di l ap fè sa, l ap bay cheve a fòs, epi l ap fè cheve a pouse. Pandan cheve a l ap pouse, l ap bay cheve a fòs. Ok? Se di li kontribiye tou pou l stope chit pèsi. Nou tout konnen kòman pèsi vrèman bon, vrèman, vrèman bon nan tout sa nou ap fè. Ni si ou bwè te pèsi, ni si ou mete l nan manje, eksetera. Se di, kisa pèsi an li menm li fè? Pèsi an, li stimile pous lan, li bay cheve a fòs, li bay cheve a briyans, epi li idrate cuir chevelu lan. Ok, kounye a nou fin wè tout sa ke nou ap gen bezwen pou nou fè losyon, pou nou fè losyon nou an, losyon majik nou an, nou pral pase nan preparasyon. Ok, mwen di w mèsi paske ou te gade videyo a, ou ap like videyo a, epi w ap kòmante tou. Nou kapab kòmante, nou kapab poze m nenpòt ki kesyon nan kòmantè la, mwen la pou mwen reponn nou. Mwen di nou mèsi, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl lan, fè yon lòt zanmi, yon lòt fanmi w avèk abòne avèk chanèl lan. Lè konsa n ap kapab jwenn pi bèl resèt pou nou kapab pran swen cheve nou. Bye, à bientôt!